M salye laprès. Jodi lendi 28 jiyè 2025 lan. Donk, mwen mande laprès pou ke mwen te fè yon ti pale jodi a nan objektif 1. Pou nou mete popilasyon Labadi, Kanal Bwa, okouran de sa nou menm kòm komisè gouvèneman n ap fè pa rapò a sitiyasyon ke y ap viv tan Kanal Bwa, Kalabadi. E anplis, pale otou de ouvèti asiz lan. Donk, m panse nou tout la nou konnen ke Kanal Bwa, Labadi nan moman sa yo, se zòn kote ke gen yon gwoup de moun k ap bay popilasyon an pwoblèm, k ap twouble lapè piblik. Yo twouble lapè piblik paske yo gen yon jijman ki te soti nan men yo, alò an favè yo. Men aprè jijman an te fin pran sinyati komisè gouvènman an, li te twouve nesesite pou ke l te fè yon retrè de exequatur la. E retrè ke l fè a, te mande pou ke lapolis, lapolis, jij de pè, uisye, pa akonpanye kenn moun nan kad egzekisyon jijman sa a jiskaske ta gen yon lòt desizyon ki pran. Malgre tou, li pa anpeche ke yon gwoup dendividi kontinye chak jou ap simen latwoublay nan zòn nan. Byen antandi, sitiyasyon yo rive, mwen menm kòm komisè di gouvèneman, mwen toujou okouran, m toujou enfòme. Men sètèn fwa, m pa enfòme a tan. E chak fwa m enfòme tou, m toujou enfòme komisè polis lan. Pou m di l ke fòk li fè yon entèvansyon rapid. E nan entèvansyon l, se toujou nan objektif arete, mennen bay lajistis. Malerezman, chak fwa komisè a toujou ale, gwoup moun sa yo toujou gentan jete yo. Ki vin fè ke jiska prezan, pa t janm gen moun ki arete. Donk, samdi ki sot pase la, mwen te nan lari, mwen okouran ke yon gwoup mesye ki ale tire yon mesye ki t ap fè travay lakay li. Yo di m ke pye a kase. Mwen te rele jij de pè seksyon sid la, mwen voye l ale lopital la pou l al odisyone viktim nan. E yo te di m tou ke kay kote l te ye a, mesye yo te fè dega ladan l. Donk mwen te di jij lan m ap tann li. E antretan, mwen te genyen yon enfòmatè k ap ban mwen lèzenfòmasyon. Mwen te arive fè yon entèvansyon sou Labadi, samdi. Bon, malerezman, m pa t rive vrèman pran ase dendividi pa rapò a pil moun ki te la. Men aktyèlman la, nou genyen 2 moun ki nan gadavi komisarya ke n te desann avèk yo. Nou desann ak 2 machin. Gen yon kanntè ki te kòmanse gen wòch sou li. E yo ta di ke, jiska prezan n ap pale la, enfòmasyon ta fè kwè ke se kanntè sa ki bwote tout materyo moun yo pou al mete lòt kote Labadi. Donk, chofè a, li nan gadavi. Te gen yon lòt tip avèk li ki nan gadavi. E kamyon sa, e kanntè sa, jiska prezan, wòch la sou li. Li nan komisarya a, gen yon motosiklèt sou li e gen yon lòt ti machin Chevrolet ke nou pran tou ki nan komisarya a. Donk, jij Daniel te ale avèk mwen, li gen pou l voye rapò pou mwen. Maten an, mwen resevwa yon ekip moun ki soti nan zòn nan, ki vin plenyen de sitiyasyon sa a, materyo ke yo pèdi, etsetera. Donk, mwen te voye yo bay jij Daniel, jij Daniel tande yo. Donk, m ap tann rapò a, e moun sa yo gen pou yo tounen la demen maten. Pou mwen tande yo e tande mesye ki nan gadavi yo. Donk, pa la swit, pou ke dosye a fè kous li, jan li dwe fè kous li. Antretan, genyen 2 plent ki depoze, paske o depa, moun yo te plis pale, yo pa depoze plent. Men, aktyèlman sou biwo m, mwen gen plent ki depoze. E m panse ke swivi plent lan pa fèt jodi a, se pa rapò a ouvèti asiz lan. Donk, dè demen, si Dye ve, swivi plent yo ap fèt. Tout sa ki dwe fèt, tout moun ki enplike, y ap pouswiv yo jiskobou. Paske nòmalman, lè ou gen yon jijman nan men w ki mande pou fè egzekisyon, se komisè gouvènman an ki dwe bay lòd pou egzekisyon an fèt. Si komisè gouvènman an fè retrè de lòd ke l te bay, donk kenn moun pa ka ale, pa ka konvèti tèt ou an mèt e senyè pou al fè egzekisyon. E dayè, ou pa ka pale de egzekisyon si w pa gen yon uisye. Paske lwisye, c'est le maître de l'exécution. Depi pa gen huissier, pa gen lapolis, pa gen juge de paix, ou pa ka pale d'exécution. Ou ka sèlman pale de destriksyon. Donk, lè yon nèg gen yon jijman nan men l, l ale nan yon espas, li pa gen huissier, li pa gen lapolis, li pa gen jij de pè avèk li, li kraze bagay moun yo, se detwi l detwi byen moun. E lè sa a, lalwa di kisa, kòman moun sa a dwe trete devan lajistis. Donk, mwen panse ke plent ki depoze, swivi ap fèt dè demen si Dye ve. Moun ki arete, y ap tande demen si Dye ve, swivi gen pou fèt. Jiskaske moun yo, yo viv nan lapè. Donk, mwen menm m ap voye yon mesaj bay moun Labadi pou m di.